86. 86, malgre se pa nou tout ki te makout, men nan mitan nou tout te gen makout. Se pitit pèp la ki te makout, e se menm pèp sa ak manchèt kawotchou Pè Lebren ki te dechouke makout, aprè n tonbe nan tranzisyon pou n te ka fè eleksyon. 90, se pèp la ki te mete l bò tab la an mas ki t al vote Lavalas, e se menm pèp sa ki te mete ak Cedras pou te bay koudeta ak Lavalas. Lè sa a, nou te pran nan anbago, tout bagay te moute byen wo. Se pèp ki te frap e ki t ap antrene pou di yo pa pè pè pap. E se menm pèp sa a, lè yo te wè sòlda ameriken nan avyon ki t ap desann, yo t ap chante. Jeneral, nou pa t avè w. Se diri ak chou an nou t ap defann. Jeneral, nou pa t avè w. Se diri ak chou an nou t ap defann. 96, ti paskout lan fèt bay Preval ki moute prezidan. Se dirijan ki te gen plis slogan. Naje pou sòti, grangou klowòks, lase bòt ou pase pran m, m a pase chache w, gade m nan je, m a gade w nan je. A! Malgre pandan 5 an pèp lan te toujou ap manifeste, fwa sa a, pa t gen tranzisyon, yo te fè eleksyon. 2001, 2001, Preval fè yn dèyè bay Lavalas, tout kouch, tout klas. Lavalas 5 an, si yo pa vle 10 an. Lavalas 5 an, si yo pa vle 10 an. E se menm pèp sa a, grenn nan bounda ki te bay yon lòt koudeta ak Lavalas. Aprè n tonbe nan tranzisyon pou n te ka fè eleksyon. 2006, se pèp lan ki te moute Montana, mete yon inite benyen nan pisin pou revandike rezilta nan men KEP a. Se menm pèp sa pandan 5 an k t ap manifeste, k t ap kriye. Aba! Aba nèg pwostat sa! Aba tafyatè sa! Aba! Aba nèg pwostat sa! Aba tafyatè sa! 2011, 2011, pèp lan mande repons li, tèt kale. KEP elimine, ranplase pou pèp lan sispann kraze brize. E se menm pèp sa a ki t ap manifeste pou di se tèt li yo vin kale. Se pèp ki fè gen tranzisyon pou fè moun pou pòs prezidan k pa t ap janm bon nan eleksyon jwi yon pozisyon vin ap pale fransè o wi, èske sa deranj? Se menm pèp sa k toujou pran beton aprè eleksyon pou di te gen koripsyon. Se pèp ki bay pouvwa. E se menm pèp sa k toujou rele aba. Se pèp ki nan Leta e se menm pèp sa k toujou ap kraze Leta. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se sa yo toujou deklare pandan y ap revandike, kraze brize, mete dife, manifeste. Woy, woy, woy. Nou mande, nou mande pou yo voye l ale. Nou mande, nou mande pou yo voye l ale. Nou mande, nou mande pou yo voye l ale. Nou mande, nou mande pou yo voye l ale. Si yo tire sou nou, n ap mete dife. Si yo tire sou nou, n ap mete dife. Si yo tire sou nou, n ap mete dife. Si yo tire sou nou, n ap mete dife. Se pa vle fò l ale. Se pa vle fò l ale. Se pa vle fò yo voye l ale. Nou pa vote. Pèp, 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 men poukisa menm n ap manifeste la? Nou menm nan òganizasyon popilè, nou pa t mete makout, nou pa t mete lespwa, nou pa t mete inite, nou pa t mete repons peyizan, nou pa t mete sesi, nou pa t mete sela, nou pa t mete fizyon. Men sa s on konfizyon! Se sa k fè nou di, Kafou kanpe, Bèlè kanpe, Site Solèy kanpe, Laplèn kanpe, tout moun kanpe. Men poukisa pou yo kanpe a menm? Paske peyi a gen twa pwoblèm majè, elektrisite, enèji epi kouran. Ann ale, ann ale, nou pa pran peyi, ann ale, ann ale, nou pa pran peyi, ann ale, ann ale. Nou se DIFT, diseurs de la fin des temps, des hommes qui parlent pour Christ. Yon pèp k ap kraze brize, yon pèp ti krik ti krak li mete dife, yon pèp ki pa respekte otorite, ki pa swiv prensip pou revandike, yon pèp mechan, toujou gen dirijan mechan. Yon pèp k ap manje moun, k ap boule moun, k ap krache moun, k ap sakrifye moun. Yon pèp mechan, toujou gen dirijan mechan. Yon pèp k ap leve zonbi, yon pèp k ap manje pitit li, yon pèp k ap trayi patri, yon pèp ki pèdi bon sans li. Yon pèp mechan, toujou gen dirijan mechan. Yon pèp k ap kidnape moun, k ap vòlè moun, k ap piye moun, k ap touye moun. Yon pèp mechan, toujou gen dirijan mechan. Jiskilè pèp ak dirijan ap sispann pran youn lòt pou ènmi? Jiskilè pèp ak dirijan ap rekonèt kiyès ki vrè ènmi l? Dirijan, pèp pa ènmi w, men l sèlman vle w pran responsablite peyi w, nan bati lekòl pou pitit li ale, mete travay pou l sispann chome, bati lopital pou l ka viv an sante, san konte pwòpte, elektrisite, elatriye. Pèp, dirijan pa ènmi w, li sèlman vle pou w respekte prensip ki nan peyi w. Pa bay lajan anba anba pou konwonp Leta. Pa pran lajan nan fè nwa pou bay koudeta. Respekte tout moun ki nan Leta, paske se nou menm pèp ki ba yo pouvwa pou yo ekri lwa e fè aplike lalwa. Li lè li tan pou pèp ak dirijan rekonèt yo s on sèl ras, yo gen menm san. Si yo vle gen chanjman, fòk yo ini pou peyi a ale delavan.